E, tann mwen m pale w menm, m te byen bezwen w. Ou gon pwoblèm avè m? Ou te byen bezwen m, zanmi m wi. Èske w gon pwoblèm avè m, m poze w yon kesyon? Ki pwoblèm pou m ta gen ansanm avè w? Bon, si w pa gon pwoblèm avè m, m pa gen pwoblèm avè w, poukisa w pa rete lwen nan relasyon mwen a Liliana? Liliana e sè w? Liliana e zanmi m li ye wi. Wi, Liliana se zanmi w, men mwen menm li se fiyanse m. W ap di l James plen fanm, James toujou sesi, James toujou sela. Rete lwen nan relasyon. Sa sa gade w. Okontrè, ban m di w, gen bagay ou pa t konnen. Nan relasyon mwen a Liliana, pafwa lè m bezwen fanm e Liliana k fè yo pou mwen. E pafwa, pafwa Liliana met kòb nan pòch mwen pou l voye m al pran fanm. Donk, m mèt di w sa k fè m pa kouche w deja, se paske m di Liliana m pa bezwen l paske ti zanmi sa a twò flèk, li lèd, li pa nan sans mwen. Men sinon w t ap gentan pase anba woulo a. Liliana se zanmi m li ye, m vle byen pou li. Se yon gason bouzen, w ap mache ranmase fanm pasi pala. Ou pran chen, ou pran chat, m pa vle al ranmase yon pè sida ba li. Se vle m pa vle w enfekte l wi. E m ap pale avè l se pou byen l. Dèyè nan byen w mwen tou ou menm. Paske w ka ranmase yon sida ou pa janm konnen. Liliana ou renmen? Èske Liliana ou renmen? Èske Liliana ou renmen? Paske kòm m konnen nan sosyete a kounye a fanm renmen fanm. Donk, si w pa ta renmen Liliana, relasyon an bezwen kraze pou w ta pran m, bon mwen m pa bezwen w. Ou pa bezwen nan byen m. Ou pa janm konnen. Ou pa bezwen nan byen m paske m pa bezwen moun nan enterè m. Se vre ke m ka yon gason bouzen, men bouzen m nan m gen limit, paske gen moun m pa janm bezwen nan relasyon. Kiyès ki t ap bezwen w tou? Sa vle di ke kounye a w dwe gade limit ou. Piske ou pa bezwen m, mwen pa bezwen w, gade limit ou. Rete nan ou, m ap rete nan mwen. Liliana se zanmi m li. Tout otan nou zanmi, m ap toujou ba l konsèy. Èske w renmen Liliana? Kòman Liliana se zanmi w? Ou plis renmen Liliana ke mwen menm m renmen l? Kòman m ta fè renmen w lan? Sa w ye ou menm? Ke mwen menm mwen renmen l. Donk pwochèn fwa, lè w wè m ap pase, lè w wè m ap pase, donk fè kòmsi w pa wè m. M te fè kòmsi m te wè w? Bouche je w sou relasyon mwen menm avèk Liliana. M p ap janm bouche je mezanmi m li ye. W ap bat mwen? Ban m di w yon grenn bagay. Se moun nan wout mwen ap vin kanpe m kareman pou vin fè m esplikasyon. Tande, ou wè si m te bezwen w, Liliana t ap ede m kouche w paske se sa Liliana fè. Kouche m mwen menm? Ou yon fanm tankou m ap janm ka kouche m? Bon ou pa anyen. Oh! Tèt ou genlè pa bon. Si m te bezwen w, dayè lè m pa bezwen nèg tankou w yo cheri. Lè m ap gade w, yon flèk fanm, ou pa gen anyen. Yes, gade m, gade m. Ou genlè konn ou ka fè m byen, m pa konn pa pèsonn renmen moun non. Pwochèn fwa lè w wè m, mete w aleka. Sinon m ap pase moto a sou fyèl ou. Ou pa kapab. Salopri. Salopri parèy ou. Ou pa bezwen nèg sou moun. Ou ret la radote nan yon relasyon. Kòmsi relasyon an ou se manman Liliana oubyen ou se sè l. Ou sansib pou Liliana. Tou anvi pase moto a sou ou.